politik òf m wè yo ban mwen pou yo konyen m, pou m livre moun sal sa yo ba yo. Gen de lè m pran lari, zam m wè k brake sou mwen pou yo tiye m dèske m vle ouvè je yo kòm pèp sòt, pèp kaka avadra. Bon m pa benyen tou pou ta wè pastè vin senatè, tout tou mouda m pa t ap pou mwen. Nèg yo t ap fini ak kolòn mwen. Yo t ap ban m gwo kòb, yo konnen m kwè nan abiye chè. Pastè pa gen goumen pou moun sal sa yo. Men mont Rolex yo, men dyaman, men gwo machin yo, men McLaren yo. Pastè, pi renmen nou ke moun sal yo. Moun sal sa yo pa ka pran anyen pou w non pastè. Moun yo tou sòt, yo tou sal, e nou gwo blan yo k ka fè yon bagay pou nou. E nou k mèt sistèm mason yo pastè. Pastè, si se zozo a nou pou retire pitit ou a nan mizè. Pil nèg ki deyò yo pa ta renmen fè yo viv liks pastè. Men moun sal andeyò sa yo pa ka fè anyen pou ou non pastè. Moun sa e kòk yo ye. Ebyen nou di blan nou pap taye, nou pap vann nanm nou, nou pap vann sòl. Nap tiye sistèm nan epi nap eklate la diktati.